ap manje a papa m. Yo vini, yo touye papa m. Si e pa anmwey mwen rele, yo boule mwen menm a papa m anndan kay la. Mwen pa konn sa pou m fè, yo touye manman m, yo touye papa m. Mwen pa gen anyen, grann mwen pa gen anyen nan men l pou yo ban m manje non. M pa konn sa m ap fè, men papa m nan mòg, yo poko jwenn anyen pou yo fè papa m antere non. Ok. Men ki laj ou genyen? Mwen gen 11 an. Ki kote papa w te ye ansanm avè w nan moman yo touye l la? Nan kay ble a la wi, yo touye l anndan kay la ansanm avè l. Si e pa t anmwey mwen te rele, yo t ap boule mwen menm a papa m anndan kay la. Ok, dakò. Mèsi. Non? Bon lòt ti piti. Yo touye bofi m ki rele Jean Robert. Moun Bèlè touye Jean Robert kite 2 pitit nan men m. Jean Robert mouri, manman timoun yo mouri. M pa gen anyen pou m ba timoun yo, m pa gen manje, m pa gen anyen pou m ba timoun yo manje. Anmwey! Anmwey m ap rele! Anmwey! Anmwey lapolis! Pote m sekou anmwey! Anmwey! Men ou M pa gen anyen pou m ba timoun yo manje! Anmwey! Men ou menm ki ap viv anndan Dèlma 4, ou menm k ap viv anndan Dèlma 4, di nou non, konbyen ane w genyen depi w ap viv anndan Dèlma 4? M la depi a 14 an. Depi a 14 an m Dèlma 4, m ap viv Dèlma 4. M pa gen manje pou m ba timoun yo, yo touye Jean Robert, yo touye Jean manman timoun yo, timoun yo pa gen manman, yo pa gen papa. Mwen gen 45 an. Men kijan anndan Dèlma 4 te konn fonksyone a dan le tan? Byen, byen, byen. Dèlma 4 fonksyone byen. Men kisa ki lakoz tout diskisyon sa yo la anndan Dèlma 4 kounye a? M pa konn sa k lakoz e moun Bèlè k vin tire sou nou anba isi a. Yo vin tire, yo met dife sou nou. Yo pa di anyen pou nou. Pa gen yon moun ki janm di m anyen a de timoun yo. Men lè n tande nèg Bèlè ap pale, yo toujou di e wòch ak boutèy yo genyen. Yo gen zam. Bon men yo la sou do kay la, y ap tire. Y ap tire sou do kay la. Donk ou menm ou gen papa w. Kote w ap chita m ap vann ti sirèt mwen la, m pèdi yon pitit mwen nan bal Bèlè la. Li pran bal nan tèt. Men la, sa se va nou pa ka chita la. Nèg Bèlè enpoze moun chita la, grangou ap touye nou pa ka pran lari. Mwen menm kòm ti granmoun m pa ka vann anyen. Nèg Bèlè enpoze nou viv, nou pa konn kisa nou fè yo. Pou nèg Bèlè, moun Dèlma 2 se fatra yo ye. Anmwe nou mande sekou pou nèg Bèlè. Nèg Bèlè ap touye nou men kote m chita m pèdi pitit mwen nan men nan nèg bal nèg Bèlè. Men nèg Bèlè toujou di se wòch ak boutèy ke yo genyen, se nou menm ki toujou ap atake yo. Anben frè m nan se la pou ta maske kò pou wè se wòch ki rive la. La m chita pitit mwen pran bal la l mouri. La l mouri, la l mouri. Men konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn nan la manman cheri? Depi tan m genyen depi m ap viv nan zòn nan, mwen nan zòn nan la depi sou Jean Claude Duvalier, sa pa janm pase m. Premye pitit mwen mouri avan senmenn mwa pase a la nan bal Bèlè. Men ou di w ap viv nan zòn nan depi sou Jean Claude, kòman zòn nan te konn fonksyone? Zòn nan te konn fonksyone trè byen. La nou konn kouche, n ranje kabann nou kouche. Nou konn kouche atè la nou dòmi pou jistan jou. Kounya nèg Bèlè enpoze nou viv anmwe! Anmwe pou nèg Bèlè anmwe anmwe anmwe! Anmwe! Anmwe nèg Bèlè! Ou wè la, kote wè l ye la, se la m te konn met ti layè m, si m pa kouri la, bal touye m la, la bal tonbe. Ah, si w pa kouri ou te ka pran bal la. Oh, men gad anlè a pou w wè tout sa e tou bal nèg Bèlè, kote w wè yo anlè a la. Tou bal, tou bal, tou bal. Anmwe, anmwe nèg Bèlè, anmwe, anmwe, anmwe. Nèg Bèlè, nèg Bèlè, nèg Bèlè. Gon vòlè k rele Pablo, nèg Bèlè, nèg Bèlè, nèg Bèlè, se li. E li kounya l lage m ap mande moun ki te konn fè m viv la, ba l touye l atè la. Moun ki te konn fè m ap viv la, ba l Bèlè touye l atè la. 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 La. Wi. Anmwe, sekou, sekou pou nèg Bèlè, sekou. Nèg moun Dèlma 2 se fatra pou nèg Bèlè, anmwe. Kote w ap chita m ap vann ti sirèt mwen la, m pèdi yon pitit mwen nan bal Bèlè la. Li pran bal nan tèt. Men la, sa se va nou pa ka chita la. Nèg Bèlè enpoze moun chita la, grangou ap touye nou pa ka pran lari. Mwen menm kòm ti granmoun m pa ka vann anyen. Nèg Bèlè enpoze nou viv, nou pa konn kisa nou fè yo. Pou nèg Bèlè, moun Dèlma 2 se fatra yo ye. Anmwe nou mande sekou pou nèg Bèlè. Nèg Bèlè ap touye nou men kote m chita m pèdi pitit mwen nan men nan nèg bal nèg Bèlè. Men nèg Bèlè toujou di se wòch ak boutèy ke yo genyen, se nou menm ki toujou ap atake yo. Anben frè m nan se la pou ta maske kò pou wè se wòch ki rive la. La m chita pitit mwen pran bal la l mouri. La l mouri, la l mouri. Men konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn nan la manman cheri? Depi tan m genyen depi m ap viv nan zòn nan, mwen nan zòn nan la depi sou Jean Claude Duvalier, sa pa janm pase m. Premye pitit mwen mouri avan senmenn mwa pase a la nan bal Bèlè. Men ou di w ap viv nan zòn nan depi sou Jean Claude, kòman zòn nan te konn fonksyone? Zòn nan te konn fonksyone trè byen. La nou konn kouche, n ranje kabann nou kouche. Nou konn kouche atè la nou dòmi pou jistan jou. Kounya nèg Bèlè enpoze nou viv, anmwe! Anmwe pou nèg Bèlè, anmwe, anmwe, anmwe! Anmwe! Anmwe nèg Bèlè! Ou wè la, kote w ye la, se la m te konn met ti layèn, si m pa kouri la, bal touye m la, la bal tonbe. Ah, si w pa kouri, ou te ka pran, ou te ka pran bal la. Oh, men gade anlè a pou w wè, tout sa yo tou bal nèg Bèlè, kote w wè yo anlè a la. Tou bal, tou bal, tou bal. Anmwe, anmwe, nèg Bèlè, anmwe, anmwe, anmwe. Nèg Bèlè, nèg Bèlè, nèg Bèlè. Gon vòlè k rele Pablo, nèg Bèlè, nèg Bèlè, nèg Bèlè, se li. E li kounya l lage m ap mande moun ki te konn fè m viv la, ba l touye l atè la. Moun ki te konn fè m ap viv la, ba l Bèlè touye l atè la. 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 La. Wi. Anmwe, sekou, sekou pou nèg Bèlè, sekou. Nèg moun Dèlma 2 se fatra pou nèg Bèlè. Nou pa anmègde yo. Chak jou, yo vin tire la. Ou wè la devan ou la kounya la mouton avan yè la yo antre yo pran yon mesye k pa lan anyen. Yo boule kay misye rapyetè. E mwen k al etèn dife a pou li. Ou konprann? Nèg yo tire dèyè m. Yo di m se vòlè, yo di m tout bagay. Anben mwen, maten an la men nèg yo vin la. Yo gentan pase nan boutik moun yo. Yo kase boutik. Yo pran kòb ti machann dlo yo. Kounya gade pou w wè s on ti basen dlo ki gen la e nèg yo pran ti basen dlo a yo fin vòlè kòb ladann men yo boule l la. Se flanm dife sa n ap gade la a nan figi moun yo la. Mezanmi, nou pa fè yo anyen. Avan yè yo tire nenpòt 2 moun pou nou nan mache a la. Yo tire lòt moun. Nou pa fè yo anyen. E rete nou rete. Konsa nou wè vòlè sa yo ap debake kòmsi yo dechèpiye nou. Nou menm nou pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Bondye fè nou menm nou la, nou wè tout bagay. Mesye nou wè sa n fè zòn nan mesye. Sa vle di la nèg yo kraze zòn nan la pifò yo rantre yo kanpe sou tèt anlè ap voye bal desann. Tout inosan pran bal. Gade bawozi la, bawozi blanch. Mesye, ou kwè nou di e wòch a boutèy nou gen sèlman mesye. M pa moutre w kot nèg yo fon va. Nèg yo fon va, nenpòt moun ki pase nan kafou an. Non men nou pa ka di inosan non men di nèg sa yo tou mafya e inosan. Inosan ap mache fini konsa. Zak anwa la. E Maya k anwa la. Maya lè l rete la l fon va anlè l file bal desann nenpòt timoun ki pase bawozi yo pran bal. A vle di la e nou k gen zam nèg Maya yo pa gen zam. Ou wè kote nèg yo mete pil sak yo? Yo mete drapo ameriken, yo mete drapo Ayiti, sa vle di la opozisyon an avè yo, y ap tiye moun maten, midi, swa. Y ap kraze bagay moun nan zòn nan la, rantre men, tiye moun, boule moun, ou konprann, se yon pakèt vòlè nèg sa yo ye. Nèg yo nan sak, ok, nèg yo se sou do kay yo mete gwo pil sak. Wi, yo mete gwo. Sa vle di ke nèg yo mete yon drapo ameriken, yon drapo ayisyen, sa vle di ke yo an sistèm pozisyon. Yo an sistèm pozisyon pou yo tiye nou mal anndan. Pèp la, e gen anpil kay ki vid la, jan w gade a. Tout kay ki vid yo la e kay moun ki mawon, nèg yo kase tout kay sa yo nèt. E n ap fè yon jan pou nou wè si n ka rive konekte. E pa bliye ke sou chanèl pa w la. Zen News, Lakay News, Zen News, Lakay. Jounen jodi a la, gon bagay k ap fèt nan zòn nan, nan katye yo, m pa dakò admèt. Paske si Jovenel pa okouran de sa k ap fèt la, la, li di ni konsènan anbasad amerikèn, konnen, konnen Dèlma 4 pa janm nan anyen. Jounen jodi a la, lè w pran de Maya, Dèlma 4, Bèlè, ri Timas, Bò Lakwa, Bari Sen Maten, Niwo ri Sen Maten, tout se yon sèl zòn. Men poukisa gouvènman an vini ansanm a tout opozisyon an, yo divize yon zòn jounen jodi a la a, nou menm se nou k ap pran pwen kase a la, paske nou pa gen kote pou rete. Kisa nou menm nan zòn Dèlma 4 nou bezwen pou ki ta rezoud pwoblèm? Tout kay sa yo vid la nèt wi frè. E pou peyi a ka stab, pou zòn yo stab, pou tout moun ap fonksyone. Met kamera w la. Men son chanjman. Si Jovenel pa ka fè chanjman, yo retire Jovenel nan men yon lòt prezidan. Mwen menm mwen klè. Wè, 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 èske w wè? M la pou m mete dlo ni sou moun Bèlè, pou m mete dlo ni sou moun Dèlma 4, pou m mete dlo ni sou moun Timas, pou m voye dlo sou tout moun. Èske w gen yon ide de batay la k ap fèt la ant Bèlè e Dèlma 2? Èske w gen yon ide de batay la? Batay la kisa k kreye l? Se opozisyon an, pouvwa a. Se tou lè 2. Paske opozisyon kont pouvwa, pouvwa kont opozisyon. Pa gen yon antant ki fèt. Kote Ayiti la ka pran opozisyon, ka vin gen antant divizyon la? W ap gade non peyi la, kot divizyon k pral gen la? Nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Men yo, men yo, men yo, tande, men jistis la, men jistis la. Atansyon pa konba. Wè yo, wè yo, wè yo, wè y ap pase, wè y ap pase, men vòlè yo. Men vòlè yo, men vòlè yo ap deplwaye, men yo, men vòlè yo ap deplwaye. Men vòlè yo ap deplwaye nan tribinal. Pou yo mouri devan nou. Devan yo a la. Ou wè kay frè m sa w ap gade a? E nou konnen nou ap rete l ye. Yon fwa moun wè se yon granmoun, li konnen m pa gen, li gen yon 20 dola, li fè m kado, li gen yon 50 goud, li fè m kado, paske m pa gen. Ok. Men si yon moun k ap gade videyo sa ta vle voye yon èd pou ou paske ou pa gen pitit, ou pa gen pèsòn ditou, e w ap viv nan yon zòn kapab di tout, tout, chak jou gen katouch k ap tire, donk yo ta vle pote yon èd avè w, donk di nou non, e ou pa gen telefòn, ou pa gen anyen, kòman l ap fè? Ebyen, m pa gen telefòn, se yon moun m ta fè pran nimewo a pou mwen. Men èske w se anplwaye leta oubyen? Ok, men ki, èske anndan la ou rete? La m rete 131. 131 an la. Men konbyen tan ou genyen depi w ap viv nan zòn nan menm? Konbyen tan ou genyen? Depi konbyen tan? Ebyen, depi m te timoun wi. Sou ki prezidan, sou ki gouvènman? M fèt sou prezidan Bòno. Bòno, wi Bòno. Ok. Men kòman zòn sa te konn fonksyone dan le tan? Apre sou Bòno, se Vensan, zòn nan te bon anpil wi, kounye a zòn nan ki jan. Ki plezi ki te konn gen nan zòn nan? Pale nou enpe de zòn nan, kòman lè w te jèn tifi ou te konn ap viv nan zòn nan, kòman sa te ye? M te konn fè ti komès, dèfwa nan lari a nou konn kouche, bagay konsa, lè 31 desanm, bagay konsa. Nou viv, te konn viv byen, se kounye a nou pa viv alèz, nou pa viv. Men ou pa janm gen pitit oubyen yo pa la? Non. M te fè 2 ti marasa kou yo fèt yo mouri, 2 ti gason, 2 ti marasa yo te mouri. Depi lè a m pa janm fè sa ankò. Ok. Kisa w ap mande? Men kisa w ta renmen leta li menm li ta fè pou ou si ta, si yo ta vle panse ansanm avè w? Pa bliye ke ou te sou Zen Lakay News, Zen Lakay News, se konsa sa ye. E nan ri Sen Maten, e Zen Lakay News e prezan ansanm avèk e Manmi sa, avèk e Manmi sa e nou sou Zen Lakay News, abòne. Pa ka mache twò byen. Ok. Mwen sa fè m 3 mwa depi m ap Dakò.